Bonjour, bonjour mesdames et messieurs, se zanmi nou an Barbara la belle konsa. Nou tounen ankò e sou chanèl la avèk yon lòt bèl ti tèt videyo. Nou vin pale de atis nou an ke m konnen anpil moun renmen anpil ki se Roody Roodboy. Nou konnen k ap fè gran espwa nan mizik ayisyen an. So, se yon atis ki vrèman bon. Mizik li yo vrèman rive sou moun. Ebyen, nou vin pale de maladi kowonaviris, kòm nou tout konnen, epidemi sa k ap fè ravaj nan lemond antye. Ebyen, malerezman, apre Blondine Ferdinand, atis sa yo konfime, Gary konfime ke ki genyen kowonaviris, ok. Apre li te sot an Frans, li te fè yon tès e tès lan revele ke li gen kowonaviris. E sa vrèman tris paske n ap aprann ke gen yon anbilans ki te vin pran yo yè swa, li menm avèk tout fanmi l ki t al mete yo yon kote. Sa vrèman tris, sa vrèman fè m mal. Apre bèl atis mwen Blondine, pou m wè se Roody Roodboy, 2 bèl atis, 2 gran atis. Bon, sa vrèman fè m mal. Bon, n ap mande nou pou nou ede yo priye, priye pou yo, paske Dye li menm pa gen anyen li pa ka fè. Afin ke Dye kapab geri l, paske Dye te pale de bagay epidemi sa yo ki gen pou li rive nan dènye tan. Men, m panse ke Dye se yon Dye ki mizèrikòdye, li ka geri moun. Depi ou deside, depi ou gen lafwa nan li, depi ou mande l li, l ap bagay, l ap ede w. M panse ke si nou priye pou atis nou an, Roody Roodboy, ke nou renmen anpil, m panse si nou renmen atis lan vre, nan moman sa a, difikilte ke l ap travèse, m panse ke n ap ede l simonte l. Alò, n ap mande nou ede l priye, ede Blondine Ferdinand priye tou, pa bliye Blondine Ferdinand tou. Ede yo priye, epi Dye li menm va fè yon bagay pou li. Alò, n ap mande w abòne ansanm avèk chanèl nou an, pataje, like, epi kite yon ti kòmantè pou nou pou di n sa n panse de videyo an. E nou pote yon lòt videyo pou nou, pou n tande sa Prezidan Jovenel ap di, ki sòt de prekosyon pou nou pran. Mezanmi, pa bliye abòne a Barbara la Pelicosa. Mwa! Tchaw, tchaw. Pou nou kapab jere l jan sa kòmanse fèt avèk ministè sante piblik. Nou konnen ke ministè sante piblik genyen anpil chanm lopital, pou m pa di anpil li lopital ki disponib deja pou resevwa moun ki ta va atenn de kowonaviris. E nou konnen, nan zafè karantèn, genyen dispozisyon ki gentan pran pou ke si gen moun ki antre nan peyi a, ke yo detekte, yo ta wè ke se de ka sispèk, yo gen kote pou yo mete yo. Men m vle pale nou de yon aspè ki enpòtan, se sa yo rele karantèn domisilyè la. Frè m ak sè m ayisyen k ap viv nan peyi kote kowonaviris la ap fè raj. Sa vle di, nou vle pale de moun k ap viv nan peyi a risk yo. Si ou pran desizyon pou vin nan peyi w, lakay se lakay. Nou pa ka di w non. Men lè w rive, ap gen obligasyon pou mete w nan karantèn domisilyè. Sa vle di kisa? Kay kote w pral desann nan. W ap oblije gen de prekosyon ke ministè sante piblik li pral ba ou, li pral di w men ki konpòteman pou genyen, e gen vizit ke w pral resevwa regilyèman jiskaske 14 jou a fin pase avan ou pran lari. Paske ou soti nan peyi a risk. M vle pale de peyi kote OMS, Òganizasyon Mondyal Sante, deklare peyi a risk yo. Mwen bay enstriksyon deja pou ke gon task force ki fòme. Nan moman m ap pale avèk nou la a, mwen konnen ke premye minis lan, li nan yon gwo rankont pou mete task force sa sou pye. Travay ki te kòmanse fèt deja, fòmasyon ki te kòmanse fèt avèk tout sistèm anbilansye nasyonal la, fòmasyon ki te kòmanse fèt avèk des agents de la police nationale.